Bonjou, bonswa tout fanatik Evel Michel yo. Ebyen, jodi a la nou kontan pou nou pote enfòmasyon sa pou ou. Alò, n ap mande w, sa pral depan de lè ou konekte an. Pran ti chèz ou pou kapab vin tande koze. Alò, menm ki fèk rankontre avèk chanèl la, n ap mande w san ipokrizi, e gade sou lamen dwat anba videyo an, w ap wè kote ki make abòne an, abòne, e sou lamen goch, w ap wè ti pous lan, teke dwèt ou pou like videyo an. Alò, lè sa a, e w ap pèmèt kanal la grandi. Wi, nou retounen avèk enfòmasyon an pou ou, mezanmi. E Guy Philippe li menm, dcpj pral arete Guy Philippe. E èske sa ka fèt ou èske sa pa ka fèt? Repons ou nan pati kòmantè a. Alò pou nou eksplike sa nou di an, nou genyen jenòm sa a li menm ki fè deklarasyon li, li fè konnen e yo te depòte e alò Guy Philippe li menm li te al pran prizon Ozetazini, se akoz de dwòg, de blanchi lajan. Misye fè anpil deklarasyon de Guy Philippe. Alò, misye menm rive yon kote, li fè konnen dcpj pral arete Guy Philippe. La a, nèg sa li menm, se youn nan moun mwen wè ki deja anfas pèp ayisyen. E pou mwen menm, misye se youn nan gang ki egziste Ayiti. Gade figi l byen. Poukisa misye fè jan de deklarasyon sa? Misye te deja sou wout Pestel. Ok, nou konnen Pestel, sa se baz Guy Philippe. Se lakay Guy Philippe. Ebyen poutèt yo kanpe misye pandan 2 fwa pou yo tcheke machin misye, pou yo wè si l an règ, si l pa pote zam, si l pa gen zam san papye nan men l. Ebyen misye fè deklarasyon, li di konsa, se Guy Philippe ki mete yon gwoup gang nan Pestel pou bay pwoblèm Pestel. Alò mezanmi, chak jou m toujou di nou sa, lè ou gen yon laye mayi nan men w oubyen yon laye pitimi nan men w, ebyen fòk ou vantaye l pou move grenn yo ale oubyen pou pay la ale epi pou bon grenn nan li menm pou l rete. Ebyen sa se youn nan move grenn yo, sa se youn nan pay yo, nou wè ki anfas Guy Philippe yo, ebyen ki fè deklarasyon la a bouch li, ki di dcpj pral arete Guy Philippe. Bon ann serye, lè Guy Philippe li menm li te soti Ozetazini nan prizon, ki kote l te pase? Poukisa yo pat tou kenbe l? Poukisa Etazini pa kontinye kenbe l? Ebyen, E vye gang sa a nou wè ki kanpe an, ki kanpe sou, nou wè ki nan videyo an, foto sa a, ebyen misye li menm li fè gwo deklarasyon l pou dcpj li menm arete Guy Philippe paske li sispèk e brigad ki genyen nan Pestel la, e brigad sa ap pèmèt gang yo pa sikile nan Pestel, e li menm li se youn nan moun ki fè pati gang yo, li wè l ap nan pwoblèm, li wè lòt pati, lòt gang parèj li yo, ti gang li yo p ap ka pwomennen moute desann nan Pestel, ebyen li wè Guy Philippe li menm ta vle mete Pestel yon lòt fason, ebyen la a li menm li monte pou l devalorize Guy Philippe, pou l fè konnen Guy Philippe te nan blanchi lajan, se poutèt dwòg yo te arete Guy Philippe, yon bann pawòl. N ap mande pèp ayisyen ouvè je nou, kale je nou, epi jan de nèg sa yo, nou wè se nèg, alò se ravèt yo ye, yo tou parèt kò yo, yo tou mande bwa kale a, nèg sa yo se ba yo bwa kale. Nou gen foto a byen nan men nou, menm poste foto a sou videyo a, gade l byen. Nèg sa yo se ba yo bwa kale paske yon Guy Philippe, lemond antye, se pa sèl Ayiti, kèlkeswa moun nan t ap viv Sendomeng, Etazini, Chili, Meksik, e nenpòt peyi l te ye a, li di w ba l Guy Philippe. Men poukisa yon vye gang ale vit konsa parèt, li vini pou l parèt anfas nèg la, epi pou l di dcpj pral arete l. Alò se pou rezon sa n ap mande pèp Pestel, moun Okay, moun nan Sid, ouvè je nou. Pase grenn sa yo nou gentan wè se move grenn ki gentan plonje anba a. N ap mande Muscadin ouvè je w. Paske grenn sa l gentan pwouve l kiyès li ye, ki tip de moun li ye, ebyen se ba misye sa ke l merite a. Paske jan nou wè li parèt kò l la a, fòk yon moun fò ta egare anpil pou pa ta gentan wè sa a li menm se kèk chèf gang ki vle vin etabli baz li nan Pestel. Ebyen, kòm misye di Guy Philippe li, dcpj li menm, li pral arete Guy Philippe, ebyen li vrèman enpòtan pou dcpj li menm pou l ta tou fè yon fason pou l tou mete men sou jenòm sa a. Alò konpatriyòt sa a, ki swadizan di se Ayisyen, alò ki parèt tèt li, alò li pa vle ret tann pou se men pou yo mete sou li, pou se lapolis ki fè sa l ap fè avèk li an, men li menm li chwazi pote tèt li vini. Selon deklarasyon l, selon bò l branche, fòk pèp la wè sa se yon move grenn li ye. Muscadin, gade byen, misye deja nan baz ou. Depi misye kite kote. Se pou rezon sa a n ap di tout moun, kèlkelanswa, depi se Ayisyen w ye, kèlkelanswa ou te nan sid, ou te nan nò, ou te nan lès, ou te nan lwès, depi se jan de nèg sa yo nou wè ki vin anfas yon moun nou wè pèp la vle, moun sa a nou pa t menm si bezwen di l anyen menm, se tou ba l sa ke nou wè l merite a. Èske nou la? Se tou ba l sa l merite a. Alò, se videyo sa m te pote pou nou mezanmi. Mwen di nou, ouvè je nou. Kale je nou. Lè nou wè jan de nèg sa yo vle parèt kò yo konsa. Paske nou toujou wè sa, depi se lavèy nan moman eleksyon ta swadizan di pral fèt, nou toujou rankontre avèk jan de mesye sa yo. Alò, n ap mande pèp ayisyen, gade foto a byen, nenpòt kote nou ta wè misye ta prezante, pou nou kapab wè nèg sa a se youn nan nèg ki kanpe anfas peyi an, paske si l kanpe anfas Guy Philippe, se ke yon moun ki kanpe anfas peyi a, paske tout moun nou konnen 99, 98 pousan moun se Guy Philippe. Ebyen, misye li menm li pran tout dispozisyon li, li di w fòk dcpj al arete Guy Philippe. Poutèt li menm pèsonèl li ale Pestel, l al wè si l te ka etabli baz gang li, e li rankontre avèk brigad pandan 2 fwa, li twouve sa s on pwoblèm, yo pa dwe tcheke machin li, yo pa dwe mande l on seri enfòmasyon, ebyen li di se Guy Philippe, kòm Guy Philippe se nèg Pestel, se Guy Philippe ki pèmèt tout jan de bagay sa yo nan Pestel. Ebyen mezanmi, mwen vrèman kontan pou m pot videyo sa pou nou, pou m di nou, veye anwo, veye anba, tout jan de nèg sa yo, depi nou kwaze yo, se ba yo bwa kale. Mèsi.